Salut tout zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen kontan rejwenn nou pou yon nouvèl videyo. Yon videyo kote ke mwen pral pataje ansanm avèk nou kisa ki an karantèn lan oubyen an izòlman. Pa egzanp, nou toujou tande y ap pale de an karantèn, an izòlman, yo mete moun sa an izòlman, yo mete peyi sa an karantèn pa egzanp, nou toujou tande y ap pale de sa yo. Gen anpil moun ki konnen egzakteman kisa ki an karantèn lan, gen anpil moun ki konnen kisa ki an izòlman, men konsa tou gen anpil moun ki pa konnen tèm sa yo, kisa yo vle di. Jodi a mwen pote videyo sa pou nou, pou mwen kapab pataje tèm sa yo ansanm avèk nou. Men avan tou, kite m remèsye chak grenn moun ki gentan abòne ansanm avèk mwen sou chanèl la. E a ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne ansanm avèk mwen, mwen rete kwè se rezon sa yo ki pral fè w abòne avèk mwen sou chanèl la. E m pwomèt nou m ap travay pou mwen kapab toujou pote de videyo enteresan pou nou, pou nou kapab toujou rete abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Kisa ki an karantèn lan? Sa vle di an karantèn, se yon peryòd dizòlman pasyèl ou total ke yo enpoze a yon moun ki ekspoze a yon maladi enfektyez. Pa egzanp, se lè yo separe yon moun ou yon gwoup de moun avèk lòt moun nan sosyete a. Ankò, se eta yon peyi, yon vil, yon rejyon ki san relasyon ekonomik, ki san relasyon politik avèk lòt moun, ki pa fè pati de okenn gwoup, de okenn alyans. An nou pran egzanp de kèk peyi ki an izòlman ou an karantèn. Pa egzanp, Lafrans, Itali, Espay, sa vle di tout moun sa yo antre lakay yo san yo pa soti jiskaske yo pase lòd pou yo soti. Nou ka di se distans ki egziste antre de moun. Sa vle di youn pa ka touche lòt, youn pa ka rankontre avèk lòt. Sa vle di ou gen fanmiy ou, ou gen yon lòt gwoup de moun ou avè yo, nou te nan menm peyi, men yo mete peyi sa an karantèn oubyen an izòlman, moun nan antre lakay li, ou antre lakay ou, sa vle di youn nan nou pa gen rapò avèk lòt, youn nan nou pa ka wè lòt, youn nan nou pa ka touche lòt, sa vle di nou an izòlman, ok. E se ti tèm sa yo mwen te pote pou nou, paske gen anpil moun ki pa t konnen tèm lan. Depi ou izole, sa vle di ou yon kote pou kò w. Ou pa gen rapò avèk lòt moun jiska la nouvèl òd. Ok? Mwen te kontan pote videyo sa pou nou. Mwen pa fè videyo a long, mwen tou senpleman te vle alète nou de tèm izòlman oubyen an karantèn lan. M ap di ou pa bliye abòne avèk chanèl mwen an e envite lòt zanmi w pou yo abòne avèk chanèl la. Pataje videyo a, pa bliye ban nou like e kite yon kòmantè anba videyo a, ok.